What's up guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se 18 me, kòm nou konnen jodi a se gwo festival k ap fèt nan lakou Orlando, kote ke se 13èm edisyon de festival Orlando Drapeau ke pastè Carole met sou pye nan Orlando. So jodi a la nou pran kamera la nou vin gade pou nou fè w wè kòman bagay yo ye. Nou konnen ke depi nou la, n ap montre tout bagay, kit yo bon, kit yo pa bon. So n ap fè yo konnen, alright? So stay tuned, I have a lot to show you guys. Let's go check it out, alright? Bonswa, bonswa. Si kaset sa rive maten, m ap di bonjou, e si l rive aswè, m ap di bonswa. Non pa m se Pierre James Pierre Jeune, mwen se yon videographer la nan Orlando, mwen specialize nan wedding video, events and stuff. So if si w gen yon event w ap fè nan Orlando la, w ta renmen ke mwen ta coverage event sa, please do not hesitate pou rele mwen nan 407 936 57 35. Si w ap gad video sa sou Facebook, mwen envite w ale subscribe sou YouTube channel mwen, ki lyen sa. The link is right on the bottom. So make sure ke nou subscribe to my YouTube channel pou nou ka wè lè ke mwen fè jan de video sa yo. E ke review sa ke m pral fè a la, tout full video yo, ou kapab gade performance yo sou YouTube page mwen an. So pa bliye ale sou YouTube Maestro Dance, se la ki channel mwen kote w ap wè tout full performance band ki te jwe nan konsè sa ou nan festival sa. Kòm nou konnen weekend ki fèk sot pase a la, se te Orlando Haitian Gospel Festival ki te fèt la. Mwen te gen chans, mwen te pran kamera mwen, mwen te ale gade kòman sa te ye. Mwen kwè ke mwen gen yon bann bagay pou nou pale. M ap eseye pou m pa fè video sa tèlman long, but at the same time pou nou pale de tout bagay mwen kwè ki te pase nan konsè a. Vwala, se te 13èm edisyon Orlando Haitian Gospel Festival ki fèt nan lakou Orlando la chak ane pou 18 me a. Nou toujou gen jan de aktivite sa yo ke legliz Philadelphie mete sou pye, dirije pa pastè Carole. Mwen kwè se yon trè, trè, trè bon inisyativ ke yo pran, ke gen tout jan de aktivite k ap fèt sou lakou a, gen vendors pou vann drapo, mayo, manje, gen jwèt, jan de bagay sa yo. Se yon trè, trè, trè bèl aktivite ke mwen vrèman apresye. Mwen di chapo ba pou pastè Carole avèk tout team nan ki kanpe, Brother Samuel ki kanpe dèyè festival sa chak ane ke yo fè li, ke mwen vrèman apresye. Ankò, mwen panse se yon bon inisyativ ke tout timoun, tout granmoun yo kapab vini enjoy yo sou lakou a, ki fèt outdoor depi pa gen lapli, menm si gen lapli, like ane pase, mwen kwè ke gen plas moun kapab rete e vrèman pou kapab enjoy yo. Se vrèman, vrèman, vrèman yon bèl inisyativ e yon bèl festival. Ane sa, festival la te fèt jou ki te 18 me a. Te gen anviwon 4 ou 5 band mwen kwè ki t ap jwe. 2 band ki t ap soti down south, gen DC avèk SOG, epi Orlando la nou te gen DI, OIC, and kòm house band mwen kwè se te JKC. Festival la te host avèk Sè Nadège e Frè Manno ki te fè yon bon job. Good job, good job to you guys. Pou kòmanse, m ap felisite tout staff ki te mete festival sa sou pye. Kòmanse pa Pastè Carole Benjamin, Brother Samuel. Mwen kwè yo te fè yon bon, bon, bon job. Tout sou lakou a te gen sekirite, te gen yon cleaning team ki t ap clean tout tan moun y ap fè fatra, k ap ranmase fatra, te gen sekirite, jan m di w la, tout bagay te byen òganize, te gen yon kote pou vendors yo chita. Kisa ankò, mwen kwè yo te gen yon VIP session, even though it was a failure, 'cause VIP a fèt nan solèy, pa t gen moun ki te chita nan VIP, but m panse se yon bon inisyativ, so yo te byen òganize bagay yo pou festival la. Dezyèm bagay m ap pale se ke te son ki te provide by Audio Don LLC. Kòm nou konnen, Don fè son la nan tout aktivite k ap fèt nan Orlando prèske, e misye te fè yon bon son. Lè m di w sa, misye, he was ready. That man came out like with eight subs and highs and everything. Son te A1. M pa gen anyen a diskite. M kwè Don te fè yon bon son, li te vrèman fokis de travay la, e ou kapab wè sa tou nan pèfòmans yo, pa t gen band ki t ap vrè plenyen, pa t gen anpil feedback bagay sa yo. Don fè yon bon, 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 bon jan de travay. Festival la te sipoze kòmanse a 4 è, but malerezman li te kòmanse jiska 6 è edmi m kwè. Donk, la rive 6 è 30, se kounye a premye priyè ap fèt la, e m pral montre w tout bagay. But mwen pa ka blame moun yo twòp pou sa, pou ki rezon? Se ke anpil fwa lè nou wè jan de event sa yo, nou toujou di konsa, yo pa kòmanse a lè, yo pa swiv sa yo mete nan pwogram, gen moun ki pa gentan chante, but pwoblèm nan se ke e pa tout tan se moun ki òganize yo ki se fòt yo. Mwen menm, pa rapò a sa m te wè pou weekend nan, m kapab di, main reason ki fè festival la pa t kòmanse a lè, e paske pèp la li menm. Wi, pèp la pa t vini a lè. So, imajine w, ou kapab gen son prepare, ou kapab gen tout gwoup yo la, si pèp la pa deside pou yo vin a lè, ou pa kapab fè event ou a lè. Donk, if you plan to go to a festival, a concert, please go on time. Si w pa ale a lè, lè konsa, w ap fè ke yo kòmanse late, e sa pral fè ke gen pwoblèm pi devan. Lè yo te kòmanse a 6 è edmi an, mwen kwè yo te kòmanse avèk JKC ki t ap fè lwanj avèk worship team legliz Philadelphia e pastè Gary St. Hubert ki te fè yon bon bon jounen travay. De 6 è edmi a 8 è edmi, m te kapab di w se plis atis sede yo ki t ap jwe, avèk tou te gen yon gwoup timoun ki t ap danse ke nou te vrèman apresye. And they did a great job. Mwen konnen ke nou gen pwoblèm avèk atis k ap jwe sou CD yo, but guess what? Nou bezwen yo tou nan festival yo oubyen nan konsè yo. Pa egzanp, si w fè yon pwogram avèk band sèlman k ap jwe, ap gen twòp tan k ap pèdi. Paske tout tan band yo ap set up, lè yon band sot sou stage pou yon lòt monte ankò, anpil lè, anpil lè, anpil lè ap pèdi. M toujou di sa, m pa kwè jwe sou CD e pwoblèm nan e jan w chante a. Ankò, m pale de sa deja, gen atis k ap jwe sou CD, pito yo te kite mizik la jwe, yo pa menm bezwen chante menm, paske se sa menm yo fè. Dayè yo pa chante, yo jis kenbe mikwo nan men yo epi y ap fè teyat. Donk, si se konsa w ap fè l, pito yo te jis bay yon DJ mizik la epi yo te jwe li. Donk, pa gen rezon pou vin kanpe sou stage epi w ap jwe chante sou chante. Again, si w ap chante sou CD, fè yon track kote ke ki pa gen okenn pawòl sou li. Donk, w ap chante kòmsi yon playback, but se ou menm k ap chante, menm jan Fredo fè. Fredo fè sa, e li byen fè li, m pa gen okenn pwoblèm avèk Fredo ki fè sa. But ou menm lòt atis k ap fè li, w ap mete pawòl sou pawòl, ou pa menm chante menm, lè konsa se teyat w ap fè, ou te mèt bay yon DJ jwe mizik ou, ou pa bezwen chante. Gwoup Down South yo, DC avèk SOG, m pa konn si se ansanm yo te ye, but for some reason yo parèt prèske a menm lè. E imajine w, yon festival te sipoze kòmanse a 4 è, nèg yo te parèt nan festival la anviwon 7 è, aprè 7 è m kwè, aprè 7 è anvan 8 è. So between 7 to 8, m pa konn exactly a ki lè yo te rive. Donk, again, m pa panse sa se te yon bon estrateji l te ye tou. Konsa tou, sa pa tèlman yon pwoblèm lefèt ke konsè a te kòmanse trè ta. Donk, premye gwoup ki te chante nan festival la, mwen kwè se te DI. DI ki te jwe anviwon 8 è 45 konsa, prèske 9 è. DI jwe yon sèl chante. Yon sèl chante a, se te yon chante ki te dire prèske 15 minit. DI fè yon bon travay nan sans ke mwen wè mesye yo gen bon chantè, yo chante trè byen, but mizikalman m kwè nèg yo gen anpil travay pou yo fè. Rezon ki fè m di sa e paske mwen menm mwen konn chante ke y ap chante yo, m wè ke kote ti mesye Praise yo chante chante sa yo trè byen, yo jwe yo trè byen, donk mizikalman m kwè Praise, DI gen anpil travay pou yo fè, paske nèg yo vrèman jan yo jwe mizik yo kounye a pa rapò a jan lòt ti mesye yo te konn jwe mizik yo, se vrèman it's not the same thing. And m pa di ke pou yo jwe l fason ke lòt ti mesye yo te konn jwe l la, but omwen si w pa ka jwe l pi byen, but omwen jwe l nan nivo ke yo te konn jwe l la. Anyways, mwen pa tèlman vle pale pou tèt mwen, m ta renmen ou menm tou pou ka gade pèfòmans yo. Ann swiv yon ti pati kòman DI te jwe. Si nou vle peyi n chanje. Met ajenou, epi priye. Jezi gade palmantè yo. Met ajenou, epi priye. Jezi gade prezidan yo. Met ajenou, epi priye. Depite yo nan men w Jezi. Met ajenou, epi priye. Senatè yo nan men w Jezi. Met ajenou, epi priye. Fò nou sispann tiye moun. Vwala, se konsa DI te jwe, e pa bliye ke ou kapab wè tout full pèfòmans lan sou paj mwen an YouTube. Si w poko subscribe, please al subscribe sou paj mwen an, ou kapab wè full pèfòmans ke m ap mete trè byento. Dezyèm gwoup ki te jwe nan festival la, se te DC ki soti down south. M pa konn si se Fort Lauderdale oubyen si se Miami. Ti mesye yo te fè yon bon travay, bon travay, bon travay. Mesye yo te vini pare. E fòk mwen di w sa tou, anpil fwa, lè yon bagay ap fèt lakay nou, nou toujou pran l pa tèlman lou. But mwen kapab di w ke ti mesye anba sa yo, yo pa t pran sa pou sa. Yo konnen ke yo pral yon lòt kote pou y al jwe. Yo te pare yo pou yo te vin jwe e yo vrèman vre yo te fè pèfòmans yo trè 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 byen. Nou menm ki te moun lakay nou di, ah, sa pa anyen, nou pa bezwen okipe nou de sa. But mesye down south yo, yo pa t vin jwe yo menm. So yo te fè yon vrèman, vrèman bon travay. DC te jwe 2 moso. Premye moso a se te yon moso orijinal de band nan. Dezyèm moso ke mesye yo te jwe se te yon mizik, e pa t yon mizik pa yo, but se te plito se yon lwanj yo te fè. E m te vrèman renmen sa paske anpil fwa lè nou ale nan mizik, nan festival yo, e pa jis jwe mizik pa w sèlman. Fò w fè yon bon moman lwanj avèk pèp la. E mesye yo te fè sa, m te vrèman apresye sa. Lwanj lan te vrèman, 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 vrèman rive sou pèp la. Ann swiv kòman sa te ye. Jezi transfòme kè mwen. Ah, Jezi chanje lavi mwen. Ah, oh wi, Jezi chanje lavi mwen. Wou! Wi, Jezi chanje lavi mwen. Jezi vire bagay yo. Tande. Jezi vire, Jezi vire, Jezi vire, Jezi vire, Jezi vire, Jezi vire. Aprè DC te fin jwe, se te pati SOG. SOG te vin jwe, m kwè yo te chante 2 chante tou. Premye chante yo te chante, se te yon chante orijinal pa yo. Dezyèm chante, menm jan DC te fè l la, e nèg yo te fè yon bon lwanj avèk pèp la tou, yo pa jis jwe 2 moso ke pèp la pa konnen, yo te jwe yon chante orijinal pa yo, e osi yo te fè yon lwanj avèk pèp la ke mwen ankò, mwen vrèman renmen lè w wè gwoup yo ap jwe konsa epi yo fè lwanj, paske pa tout moun ki konn chante w, sitou lè w se yon nouvo gwoup oubyen yon jèn gwoup ke tout moun pa tèlman konn chante w. Wi, ou bezwen chante chante w yo pou moun konnen tou, but pa bliye li trè enpòtan pou fè yon pati lwanj avèk moun yo, e lè sa y ap kanpe sou pye yo, e lè sa y ap ba w bon jan de lwanj ke nou bezwen. Kot Jezi mete m. Kot Jezi mete m. Kote wòch yo lanmè jan pou l mete m. Lere lolo kay gogo yo pa ka wè m. Kache mwen kache, mwen kache mwen kache. Sèl bagay m gen a repwoche SOG se te chantè yo a, misye t ap chante mezanmi, an nou swiv kòman misye t ap chante. Donk vwala se te konsa chantè SOG a t ap chante. Ou kapab wè kòman misye te abiye. M pa kwè se te yon bon bon prezantasyon. Si w ap swiv la, si misye leve bra l anlè, ou kapab wè tout boksè misye ap parèt. M te pale sou sa ane pase nan videyo m te fè a. Si w poko wè li, klike la w ap wè li. Mwen kwè ke w te ka moute pantalon an pi wo. Pa gen rezon ke pou w ap chante pou ke moun kapab wè boksè ke w mete, jan de bagay sa yo. Donk, sa vrèman, vrèman pa t bèl ditou. Aprè SOG te fin jwe, se te frè Yvelo ki t ap chante. Frè Yvelo se yon rapè, donk li te jwe avèk CD enstrimantal e li te rape sou mizik la. Mwen kwè li te fè yon bon travay. Lòt gwoup ki te jwe ankò, se te OIC. OIC ki se yon gwoup Orlando. Ane pase, mesye yo te byen pase. Oh non, non, non. OIC te byen pase ane pase. Rezon ki fè OIC te byen pase ane pase, se paske pa t gen lòt band ki te pase ane pase. But ane sa, nou gen anviwon menm 4 lòt band ki t ap pase, sa fè OIC mal pase. Premye mizik nèg yo te jwe a pa t gen okenn enèji nan mizik la. E dezyèm mizik la ki se Oh non non non, donk, e li menm tout moun renmen, donk, jan m di la, mizik sa se yon mizik, m pa ka bay rezon ki fè ke moun renmen l, paske pito m pa pale. Aprè OIC te fin jwe pou te klotire sware a, se te Sheldin ki te jwe avèk JKC. Donk, mwen kwè ke yo te fè yon travay ki pa tèlman pi byen pase sa. Rezon ki fè m di sa, se ke, dayè pa t gen okenn preparasyon, se just louwanj yo t ap fè. E mwen pa t vrèman feel like there was some energy nan pèfòmans lan. Sheldin te fè yon ok job. Background yo te la, yo t ap kenbe, mizisyen yo t ap kenbe. Jan m di la, m pa kwè, it was not the best performance, paske m konnen m wè kote yo jwe, e prèske menm bagay yo te fè ane pase a, yo fè li. Donk, pou evite sa, ankò, jan m te di nou an, pafwa lè event yo ap fèt lakay nou, nou pa tèlman pran sa o chaj. M panse ke si nou te fè preparasyon avèk Sheldin, avèk lòt moun ki t ap dirije yo, pou nou te fè bon repetisyon avèk JKC, m panse ke yo te ka pi byen pase. Donk, pa t gen okenn repetisyon, anyen, yo jis ale, al jwe konsa, ki fè ke JKC pa t fè anyen ki te pi bon ke sa. Yo just jwe normal, but it wasn't nothing like, yeah, extra. You know what I mean, right? Overall, m panse sware a te yon sware reyisit pa rapò a nonb de moun ki te lòt bò a. Te gen anpil, anpil moun ki te lòt bò a. Mwen kwè se yon bon, bon jan de event ke yo pa ta sipoze kanpe. Fò yo kontinye fè li chak ane. Se yon free event, ou pa peye anyen, sèl achte pou sipòte moun ki fè deplasman yo. Band ki soti out of town yo, yo fè yon bon travay. Sèl sa m te kapab di se ke make sure ke yo vini a lè next time. Nou menm JKC, lè nou soti la, nou pral anba, nou kite isit la a 2 zè, nou konn rive lòt bò a depi a 5 è edmi, 6 è. Paske ou pa janm konnen sa k ka rive, e l toujou bon tou pou rive nan event avan ke yo kòmanse pou kapab wè kòman sa ye. E pa lè yo fin kòmanse a pou ap antre avèk enstriman. Kòm sa te yon event ki t ap fèt deyò, sa pa t tèlman bay pwoblèm, but again, m te kapab di yo, please, next time, eseye vin pi bonè pou sa pa tèlman deranje schedule event la k ap fèt la. Youn nan mesaj ke m ap voye bay òganizatè yo, se ke pwochènman lè n ap fè jan de event sa, you have to reach out to the band, you know. Voye yon lèt envitasyon fòmalman ba yo e pa nan bouch pou w ap mande yo èske w vle jwe oubyen nan dènye minit lè tèl gwoup pa ka jwe, lè sa w ap vin mande gwoup lokal yo èske y ap jwe. Donk, gen youn nan band Orlando w konnen ki pa jwe poutèt rezon ke yo pa t reach out to yo avèk an lè kòmsi pou yo te kapab mete sa nan schedule yo. Donk, before you guys even reach out to the people outside of Orlando, li vrèman enpòtan ke pou reach out pou band lokal yo, pou voye lèt envitasyon ba yo, pou konnen ke èske yo vle jwe nan event lan or not. Vwala, se la ke m ap mete fen avèk videyo a. Ane sa mwen gen plis bagay a felisite ke mwen kritike. Donk, tout ti bagay ki te pase ki pa t bon, yo te vrèman minimalism. So, mwen pa tèlman gen anpil bagay a kritike. Donk, nan sans sa, ou menm ki te la, mwen remèsye w dèske ke w te gade videyo sa. Atis ki te chante, gwoup ki te jwe, mwen remèsye nou. Se te yon travay trè, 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 trè byen. Ou menm si studio te kole, silvouplè pran not a sa mwen di yo ke lòt ane ke sa pa rive ankò. If you guys enjoy these little videos, I ask you please al sou paj YouTube mwen an epi subscribe epi hit the bell button si w kapab wè chak fwa ke mwen poste yon videyo. Pa bliye w ap kapab wè tout full performance yo sou YouTube paj mwen an. Again, ale subscribe, ban mwen sipò, e mwen menm tou, m ap fè plis videyo pou nou kapab wè. Thank you so much for watching. I'll see you soon in another video. Leve, leve.